Jean, ki te reyaji sou dosye Bedjine nan. Nou konnen dosye sa a, li fè anpil pale, gen anpil moun ki pale de li. Ann al swiv avèk mwen Pierre Jean ki t ap pale sou dosye Bedjine nan. Pierre Jean. Mi atis yo souple, fòk nou aprann pale. La, son an pa sòti. Ok, ann tounen la pou nou kapab. Mi atis yo souple, fòk nou aprann pale, fò n fon ti efò, fò n aprann pale, paske m ap swiv nou lontan nan etchenmay la, nou lage l nenpòt jan nan entèvyou, nou reponn kesyon nenpòt jan, e li pa konsa, paske yon atis se pa sèlman konn chante, konn danse, moute stage, bagay sa yo, se pa sèlman sa non. Fò w ka kominike, fò w konn pale byen, paske w ap toujou nan entèvyou. Gen de avantaj ou pèdi, se paske ou pa konn pale, ou pa ka pale. Gen de sponsor ki t ap swiv ou ki pral siyen w epi sèlman w al nan entèvyou, ou lage l nenpòt jan epi w pèdi avantaj sa, ou pèdi sponsor sa. So mezanmi atis yo, e se paske m wè sa, m ap swiv sa anpil nan etchenmay la. Fè yon ti efò, ok? Ou ka toujou gen hit, ou ka toujou konn chante, men lè ke ou konn pale a, ok, se yon lòt bagay. E si w pa konn pale byen, gon nivo, gon valè ke w pa gen. Gon nivo ke w pa gen, gon nivo ke w p ap janm ka rive. Gon valè ke yo p ap ba ou. Sa a se trè enpòtan. Fè mesaj la pase fanmi yo. Ben la sa se te bò Pierre Jean. Ann al swiv entèvyou, youn nan entèvyou Bedjine te fè ki koz gen anpil kritik anvè li konsa. Ann ale la avèm. Sa vle di pou ou? Sa se youn nan entèvyou. Bon, m panse sa vle di anpil pou mwen. Sa, paske sa pwouve ke travay ke nou t ap eseye etabli depi byen de tan, li ateri. Sa pwouve ke fanatik yo renmen nou, sa pwouve ke travay yo rive sou yo, sijè yo, yo retwouve yo ladan yo. Donk sa vle di anpil bagay pou mwen. Donk, ou konnen entènèt la, li gon jan l wè nou, li gon jan li konsevwa nou. Pa rapò avèk nivo siksè w ap fè jodi a, gen moun ki atribiye w avèk Rutshelle. Kisa w panse? Ki kòmantè w ka fè de sa? Bon, m panse Rutshelle s on trè trè bèl atis e m panse se yon atis ayisyèn menm jan avè m. Bon, tout moun konnen deja, nou gentan gen yon mòd de fonksyonman, nou gen de bagay ke nou gentan adikte avè yo, gen de mani ke nou genyen, gen de ti defo ke nou genyen tou ki p ap ka chanje d'un coup. M pa ka pral entèdi fanatik yo oubyen moun k ap obsève yo konpare de atis. Sèl sa m ka di, m ap di ni Rutshelle, ni Bedjine, n ap travay pou kominote ayisyèn nan. N ap fè menm travay. Chak moun jis nan liy pa yo, ap kouri ak vitès pa yo. Men se de Ayisyèn k ap travay pou pèp ayisyen, k ap fè bèl mizik, k ap antre nan estidyo, k ap fè menm travay yo, k ap pran menm risk yo pou yo satisfè fanatik yo. Donk m pa ka entèdi fanatik yo fè sa e m pa gen gran choz ke m ka di de sa non. Men se yon atis ke w renmen aparaman? Bon, m pa ka pa renmen yon atis k ap fè yon travay pozitif, vi ke mwen menm mwen konnen ki kalite eksperyans ke m fè pandan m ap fè mizik, m konnen ki, kòman m ka di sa, m konnen ki bagay negatif ke m jwenn ladan l, ki bagay pozitif ke m jwenn ladan l tou, m konnen kijan m goumen, m konnen kijan m fè anpil efò pou m mete tèt mwen nan yon nivo. Sa vle di mwen konnen tou li menm li fè parèy, e sitou se yon atis ki pase de prezantasyon ke tout pèp ayisyen konnen, ki te la depi byen avan e ki t ap travay. Donk m konnen li gen anpil kouraj, li travay anpil. M panse m admire moun ke li a, m admire atis ke li ye non pli. Ok, de tout fason ou di tout fanatik ki ap eseye opine mal yo, fon kanpe avèk sa, pa vre? Non, mwen pa ka di yo pa opine mal, paske ou pa ka di yo men kisa pou yo di, paske tout moun granmoun, tout moun konnen. Tout moun granmoun, ou gen dwa pou di sa ou vle. Donk, an nou sispann sou afè konparezon an. Pa eseye chèche lakin ke yon lòt te ka genyen pou eseye mete l avèk yon lòt, paske tout moun, pa gen pyès moun ki pafè. Tout moun ap eseye, kòman m ka di, tout moun ap eseye pèfeksyone sa y ap fè a ke posib de jou an jou. Donk, ou pa eseye konpare lakin ke yon lòt te ka genyen avèk yon lòt, paske lòt la tou li gen dwa gen lakin pa l tou, ke li menm li travay, li te pran tan pou l te travay. E mwen menm tou, m ap travay de seri de ti lakin ke m te ka petèt genyen nan sa m ap fè a tou, e m ap pèfeksyone l de jou an jou. Ou konprann? Donk, tout moun ap travay, tout moun gen defo pa yo, tout moun gen kalite pa yo non pli. E tout moun se atis, e m panse chak moun s on atis. Nou jis nan wout pa nou, n ap kouri ak vitès pa nou. Donk, s on bèl atis, e m panse tout moun konn sa. M renmen l tou. S on trè bèl atis. Ok, bon bagay. E Bedjine pale avè nou, tande, fon kanpe sou zen. Ok, e ann fon ti. Yes, sa se te Bedjine toujou. Ann al swiv reyaksyon Bedjine pa rapò avèk, pou moun k ap kritike, paske pou mwen gen anpil moun ki kritike toujou. Ann ale la ankò. Sa se Bedjine ki te bay repons avèk. Se pa konn pale ki fè yon moun reyisi nan lavi. Bedjine. Men se pito konn travay. Se pa konn pale ki fè yon moun reyisi nan lavi. men se pito konn travay. Poukisa gen anpil bèbè ki fè siksè, ki okipe yon pakèt gwo plas nan mond lan? Se jis paske li konn sa l ap fè a. Mwen menm talan m se kreye de bèl mizik, fè bèl melodi, ekri bèl tèks. Se rezon sa k fè chak pwojè ke m mete deyò, tout moun an jeneral, pwotestan, vodwizan, timoun kou granmoun, toujou apresye l, toujou sipòte travay mwen. Se paske m konn travay. Se pa pale ki fè sa. Pawòl ap pase, men travay ou, èv ou ap rete. Li t ap toujou pi bon si w pale, si w pale mwens, ou travay plis. Pa bliye nou gen 2 zòrèy, 2 zye, 2 men, 2 pye, yon sèl bouch. Sa vle di, tande plis, obsève plis, travay plis, pale mwens. Si pale te enpòtan jan nou pran l lan nou menm nasyon pa m nan, nou t ap gen 15 bouch, nou t ap gen plis ke yon sèl bouch. Si nou prale, kòmsi si n ap pran egzanp granparan nou, majorite nan yo pa t konn pale. Men, yo travay, yo mete nou lekòl. Anpil fwa, nou pa menm vle kanpe bò kote yo. Nou konn menm souzestime yo paske nou konn vin santi ke nou twò save pou nou kanpe bò kote yo pandan ke nou bliye ke se yo menm ki te travay, malgre yo pa t konn pale. Malgre yo pa t konn sa y ap di, men yo te travay pou yo te mete nou lekòl, pou nou rive kote nou ye a. M pral pi lwen avèk nou. Se youn nan bagay ki fè peyi m eta li ye a. Nou pa wè majorite moun k al depoze kandidati a la prezidans se toujou avèk bèl pawòl yo pran nou. Se toujou avèk bèl diskou yo pran nou. Apre sa nou menm ankò nou pral pran lari, nou pral rele anmwe pou nou voye l ale paske nou pa t janm teni kont de kisa l konn fè, kisa l fè. Men depi moun nan ka ba nou bèl diskou, nou gentan kontan, nou gentan dakò. Ebyen jodi an, kesyon an se pa kisa w di, men se kisa w fè. Nou valorize moun k ap pale plis ke moun k ap travay. Epi ban m di nou, yo te poze m yon kesyon, mwen reponn selon mwen menm. Pa t gon fòmilè yo te ban mwen pou m t al etidye, pou m te vin reponn jan w vle an, jan k fè w plezi an. Yo te poze m yon kesyon, m reponn jan m vle, selon mwen menm. Sa konn rive tou dèfwa, m ap gade yon moun nan yon entèvyou, m pa renmen jan l reponn nan, men l granmoun, li reponn selon li menm. Pou m konkli, mesaj m vle fè pase, se ke rèv ou gen w ap cheri an, se pa nan pale w ap reyalize l. Objektif ou genyen an, se pa nan pale w ap reyalize l, men se nan travay w ap reyalize l. Ben, se lan travay ke w ap reyalize tout rèv ou yo. Mezanmi, semèn sa vrèman, Bedjine pran anpil frap e m panse ke e frap sa yo, e li pa t nesesè vrèman. Paske vrèman, youn nan bagay ki te atire atansyon m tou, nan lè ke m t ap tande entèvyou a, sa k te plis enpòtan pou mwen, se te fason ke l t ap reponn de Rutshelle. Se pa entèvyou sa non, se yon lòt entèvyou ke l te fè toujou, e nan, pou twofe a, ke Rutshelle te, yo te ba Rutshelle la. So, li te reponn, li te vrèman kontan pou Rutshelle, li te fè konnen ke Rutshelle ta sipoze jwenn plis toujou, paske vrèman li travay, sa fè lontan l ap travay, e li merite l, wi, sa se, m te renmen fason l reponn nan. Paske gen, kisa l ye? Gen anpil moun vrèman ki te atann le fè ke Bedjine yo souvan ap konpare l a Rutshelle, ke Bedjine pral reponn mal, ou di mwens, paske se sa, anpil moun te atann avèk sa. Men pa kont, kit li Rutshelle, Rutshelle pap janm al reponn mal pou Bedjine, e pou di yon pawòl dwòl deplase de Bedjine tou, paske vrèman medam yo, yo trè entèlijant, yo konprann sa k ap fèt la, e yo menm tou, yo konnen vrèman y ap travay pou la mizik ayisyèn, y ap travay, se pou nou ke y ap travay, pa gon rezon vrèman pou yo pral chèche e rantre nan yon bif. Wi, kapab toujou gon polemik anba anba, kapab toujou gon polemik, menm lè l ta, yo ta ouvè l tou, li pa p yon pwoblèm, men pa kont, se pa yon rezon kòmsi pou youn pral dèyè choute sou lòt, pral denigre lòt, e gen anpil moun vrèman ki t ap atann de sa. Men pa kont, lòt bagay ki enpòtan, Bedjine, nan moman yo te poze l kesyon an tou, se yon moman li te soti nan festival la, e te gen anpil bri. Dèfwa, yo konn poze w kesyon an, ou pa menm tande, ou pa menm pran son a 100 pou 100 kòmsi pou te kapab eseye reponn kesyon an, ou just reponn li, wi, kapab gen flay ki fèt. Men pa kont, se pa yon rezon kòmsi fason ke m wè y ap kloure Bedjine nan, pou y ap kloure l konsa, paske vrèman, kesyon yo te poze l la, se pa t an fransè ke l te ye, se te kreyòl. Wi, kapab toujou gen yon ti erè k fèt, paske vrèman, ki moun ki pa fè erè? Tout moun fè erè, just a la seconde ke w ka fè yon erè. E m pa kwè vrèman sa ta merite tout tole sa ke m wè a, e tout tole sa. E m ret kwè tou, si vrèman Rutshelle pa t chanpyon lan moman an, e m ret kwè tou, tout tole a tou se paske Rutshelle chanpyon lan moman an. Le fait que Rutshelle chanpyon, youn nan moun vrèman ke yo vle konpare Bedjine ansanm avèk li, e sa vin rann kòmsi plis chalè fèt pou kesyon pou montre Bedjine ke ou pa à la hauteur, se Rutshelle ki à la hauteur. E sitou, Rutshelle vrèman, li te fè yon bagay ekstrèmeman enpòtan tou, ki te bon tou lan moman an, le fait que te gen yon jounalis osi ki te poze Rutshelle kesyon lan lè ke li te lan konpetisyon an. Gen yon jounalis ki te poze, t ap poze l kesyon an anglè. E sesi, Rutshelle te reponn tout kesyon yo vrèman an anglè. Sa te vin pouse fanatik Rutshelle yo fè santi ke Rutshelle vrèman à la hauteur de tout. Li ka reponn kesyon an anglè, li ka reponn kesyon an fransè. E Bedjine, nan yo menm tou, Bedjine pa ka fè l. M panse ke yo souvan di w kritike moun ki kout. Kritike moun ki kout, pa kritike moun ki toutouni. Paske vrèman, ou kapab moun sa ki ou joure ki kout la, li mèt fè sa l vle, mete talon kikit, mete bòt, li p ap janm ka rive nan wotè vrèman. Men pa kont, moun ki touni an, ou joure l la, gon moman k kapab rive, paske lan moman sa la se moman feblès li, li gen dwa pa gen lajan, li pa gen 5 kòb, ou joure l, li aksepte pran jouman yo, men pa kont, sa ke l pral fè, osito ke l gen yon bout 100 dola nan men l, li pral kòmanse achte rad, w ap wè l kòmanse chanje, jan w te konprann li an, li p ap konsa, sa p ap yon jouman pou li ankò. E sa ke m ap di Bedjine tou, pa dekouraje pa rapò avèk sa ke y ap di de ou lan moman la. Sa l ye, gen moun tou ki sa, ou sipoze pran l kòm yon kritik, jis pou kapab eseye di, hey, you know what, ban m fè plis toujou. E si se anglè a, m kapab eseye pran plis tan pou mwen al aprann li, m aprann li. Si se fransè a tou, konbyen tan l ka pran nan 3 mwa, 4 mwa vrèman, paske tout sa ou fè an Ayiti, se an fransè ke ou aprann, se an fransè ke yo fè tout kou ke ou te konn swiv an Ayiti yo. E ou kapab just pran sa, e ok, nou kritike m, swa m pa konnen, e pa t menm an fransè ke yo te poze m kesyon an. Just ok, kounye a, si se pou fransè m ap pale, kounye a chak fwa m gen yon entèvyou, m pral pale fransè, w al aprann de mo fransè an plis. Yon ti bourad ou bezwen, yon ti boustè. Paske vrèman li pa, kisa l ye, just w al aprann li. W aprann li. Just pa kite sa dekouraje w, Bedjine. Pa kite sa demotive w, paske vrèman se ou k konn sa w vle. E ou gen tout bagay yo deja, ou konn chante, ou gen stil, ou gen kò, ou gen tout bagay yo, jan ke ou te di l deja. Gen moun ki al chèche yon ti bout videyo de Bedjine lontan, ke l te pale de kò l, li jwe sou kò l, wi. Ou kapab jwe sou kò w. Moun nan se yon atis ke l ye. Rutshelle jwe sou kò l. Rutshelle gen konesans men l jwe sou kò l tou. Bedjine gen konesans tou. Just se pa paske moun nan, yon moun pa pale fransè pou di ke li pa edike pou sa. Hein? Fransè a kisa l ye, moun nan te kapab toujou pèdi yon tan l al aprann li. That's it. So, se sa ke m t ap di pou Bedjine. Bedjine, pran sa yo ak kouraj, just pa dekouraje, kontinye travay ou, fè l jan ke ou konn abitye fè l la deja. Wè, se konsa, ann tande yon ti mizik Bedjine non.